Ok, jan nou ap gade pano solè sa, se yon pano solè ki krak. Ok, men m ap eksplike nou plizyè rezon ki kapab fè yon pano solè krak. Èske pano solè sa li menm li kapab toujou fonksyone? Èske ou ka toujou mete pano solè sa nan enstalasyon ke ou menm w ap fè? Egzakteman, nou kapab wè pano an la. Ok, nou ap vini avèk videyo a pou nou eksplike ou plis an detay. Ok, kounye a nou pral teste pano solè an pou nou wè èske pano a, ok, koz se mwen menm se sa t fè m deja konekte fil lan pou nou wè èske pano a li menm li ap toujou bay 36 vòl la. Paske se yon pano 36 vòl jan mwen te montre nou an. Ok. Egzakteman nou kapab gade pano a bay 34.68 volt. Nou kapab gade la, pano a bay 34.68 volt. Sa vle di ke pano a egzakteman li ka toujou sèvi la. Nou ap wè vòl yo ap varye tou depan de jan solèy la li ap monte la. E nan lè sa li fè 8 è, pano a bay 34 vòl, sa vle di ke e apati de midi 1 è, pano a ap bay egzakteman 36 vòl, li 36 vòl lan. Sa vle di ke pano a li pa gen anyen ki sòti sou vòltaj li, li pa gen anyen ki sòti sou wat li. Ok, nou wè pano solè ki crack la. Ebyen gen 3 gran faktè oubyen 3 rezon ki kapab fè yon pano solè crack. Pano solè sa li crack badly. Paske otomatikman se yon pano solè ki sot tonbe. Gen ki gen 3 rezon ki kapab fè yon pano solè crack. Rezon premye a nou konnen li. Ebyen avan nou pale de crack pano solè la, ebyen pano solè la li menm li konpoze de 3 gran pati. 3 gran pati sa se li menm ki fè pano solè la. Si ou gen 3 pati sa yo sèlman, se yo menm ki pi gwo pati a. Ebyen premye pati an ki se selil, nou kapab wè m gen yon selil nan menm, byen ke nou ap pran ti tan pou mwen pou m kapab montre nou kijan nou fè pano solè, paske mwen poko jwenn selil yo achte Ayiti. M poko konn ki kote pou m achte yo. Ebyen sa, si nou ap gade l, yo vrèman, vrèman, vrèman frajil. Mwen te achte selil yo nan transpòte yo, yo kraze, se sa k fè nou pa jwenn pano, nou pa jwenn selil yo. Ok? E rezon sa pou fè ou menm lè w achte yon pano solè byen chè pou fè atansyon avèk pano solè sa. Nou kab gade la, sa se selil yo. Si nou gade n ap wè, se menm bagay selil yo ye. Sa se yon selil ki nan menm lan, se 0.5 vòl. Ebyen, selil sa yo, yo menm, yo kapab 2 vòl, 1 vòl tou, paske m pa konnen konstriktè ki fè l la a konbyen vòl li fè selil yo. Nou kapab wè se menm bagay, sa se premye pati ki fè yon pano solè, se selil. Men selil la, li frajil, se sa k fè ke mwen menm, nan selil ke m gen, wè si w fè l konsa, egzakteman, li gentan kraze. Deja, li gentan kraze. Sa vle di li frajil, menm nan monte pano solè lan, li frajil jiskaske pano a fini. Sa se premye pati ki fè pano a, ki se selil. Ebyen, sonje ke nou wè mwen kraze selil sa. Dezyèm faktè ki fè pano solè lan, ki se vit. Nou kapab wè m gen vit, sa se konpozan pou m fè pano solè yo. Nou kapab wè se vit. Ok? Ebyen, vit lan, wòl vit lan, se pou l pwoteje selil lan. Paske si ou wè jan selil lan li frajil, mwen montre nou jan selil lan kraze, ebyen, se vit lan ou mete l, sa vle di ke lè m ap fè pano solè sa pou m retire pwoteksyon sa dèyè vit lan, pou m ka monte li. Egzakteman, dezyèm pwoteksyon an ki fè li an, se vit lan pou pwoteje selil lan. Paske san vit lan, pano solè lan pa t ap posib. Twazyèm eleman ki fè pano solè lan, se backsheet. Backsheet lan se li menm pou mete selil lan chita. Si m gade avè nou, bon, si m ta pran non lòt pano solè, gade pou mwen, ki se backsheet, ok. Nou nan pano, nan lòt pano a, paske m pa vle vire l, li yon ti jan. Twazyèm pi gwo eleman ki se backsheet sa nou wè a, men li se li menm sa ki fè e li menm selil lan pral chita sou li pou fè l. Pandan mwen nan pano solè sa, m ap montre nou diferans ankò. Nou ap gade, sa se orijinal pano solè. Yo prèske pa fè pano solè sa ankò, paske lè m t achte pano solè sa, m te di w li koute 500 dola, 300 wat. Men pano solè sa li menm, si l gen pwoblèm, ou kapab ranje l. Epi w ap wè se pa menm materyo ki fè yo tou. Ok, men pa bliye mwen te nan twazyèm pi gwo ki fè l se backsheet lan. Li rele backsheet, nou konnen non an, ok. Ok, mwen fin montre nou 3 eleman esansyèl pou fè pano solè lan ki se selil, ebyen ki se vit, epi twazyèm nan ki se backsheet. Ebyen, nou menm pou nou konnen enpòtans pano solè lan tou, lè nou ap fè enstalasyon pano solè lan, pou nou menm pou nou fè moun k ap poze pano solè lan, pou l kapab poze pano solè lan nòmal jan pou l poze pano solè la, ou menm pou pa pèdi lajan. Ok, egzat, nou pral rive 3 rezon prensipal ki ka koz yon pano solè li menm li kraze. Premye rezon ki ka fè yon pano solè crack oubyen premye rezon an, si pandan l ap monte a l sot tonbe. Se pou le ka pano solè sa, sa pral depan de jan pano a tonbe. Li ka tonbe, ebyen li initilizab, ou pa ka fè anyen avè l, lè w teste l li pa gen vòlt ladan menm. Ou ka teste l tou, li ka sot tonbe e konsa si l 36 vòlt, kantite selil ki kraze ladan, sa pral rive ki kote selil la. Paske se yon pakèt selil ki poze an seri, an paralèl, ebyen ou menm si pati ki kraze a li pa bay vòlt menm, ebyen li menm li initilizab, ou pap ka itilize l. Si lè l sot tonbe a, pati ki kraze a li menm, li kapab ba w 12, li kapab ba w 24 vòlt, sa pral depan de jan ke konstriktè a li menm li te poze selil yo. Sa vle di ke ou ka toujou jwenn li menm. Ebyen, pano solè sa, lè li menm li sot tonbe, sa pa vle, depi ou jwenn vòlt ladan, kounye a se prekosyon ou pral pran. M pral montre w kijan ou pran prekosyon ou kapab pwoteje l. Dezyèm rezon ki ka fè yon pano solè crack, dezyèm rezon an se si li fè yon kou sikui, lè pozitif lan, negatif lan konekte ansanm. Lè sa se pa vit lan non k ap crack. Lè sa se selil yo ki ap kraze. Nou ap wè l ap tèlman chofe, ebyen nou ap wè la ap gen soudi yo ki ap sòti, ebyen selil yo ap crack. Nou ap wè pano a, vit lan konsa tou, sa pral depan de konbyen tan li fè ansanm avèk kou sikui an, tout lè l chofe, tout vit sa yo, yo menm, yo kapab crack. Ebyen, twazyèm rezon ki kapab fè yon pano solè li menm li crack, se pou nou fè vrèman, vrèman atansyon ansanm avèk li, se lè y ap soude pano solè a. Ebyen, gren ki sòti nan soudi lan, si l sot tonbe sou vit lan, li cho, li kapab crack li, li kapab kraze pano solè a. Men, se pou nou pran anpil prekosyon ansanm avèk pano solè lan, lè nou menm nou ap fè moun nan enstale l. Kounye a, èske ou ka toujou itilize yon pano solè ki crack nan tout sitiyasyon sa yo? Ebyen, premye pano solè ke mwen te montre nou an, ebyen, m te di premye rezon ki te fè li menm li pa sèvi li menm, se paske li te gen yon kou sikui ladan, men li gen dyòd ladan, dyòd yo, yo menm se yo menm ki an pàn, se yo menm ki gate, w ap jis ranplase dyòd yo. Sa vle di ke konstriktè ki te fè pano solè sa, li full pwoteksyon. Ebyen, kounye a, pliske pano solè la vin tounen biznis, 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 si yo mete twòp pwoteksyon ladan, lè l kraze, ou ka plis ranje l. E pa lè dyòd yo sote, ou ka plis ranje l. Men kounye a la, e biznis li ye, yo tou fè l tou d'une pièce, depi ou li fon kou sikui, ou prèske pèdi tout pano a. Ok, nou pral pale dezyèm rezon kijan ke ou menm ou kapab sèvi avèk pano solè sa ki crack. Pano solè sa ki crack lan, ou pa ka mete li nan enstalasyon ankò. Menm chans ou pa ka pran mete l nan yon enstalasyon. Menm si ou ta mete l pou bakòp yon kote, ou pa ka mete l nan yon enstalasyon ki gen plizyè pano. Nan posiblite, si ou gen yon zanmi w, oubyen yon moun bò lakay ou pandan w ap moute pano a, ou wè moun sa ta gen yon 2 grenn batri, li chaje sou kouran, ou ka pwopoze moun sa, ou ka di l w ap fè l kado pano a. M pa di vann non, paske li deja pa itilize ankò. E si w pa sèvi avè l, se yon kote ou ta pral lage l. Oubyen si w gen yon fanmi w, yon zanmi w, ou kapab di a m gen yon pano ki crack wi, men li toujou bay kouran, ou ka sèvi avè l, mete l yon kote moun pa pral manyen l, moun pa pral leve l, leve l, ebyen li ap ba w kouran, li ka dire tan l ap dire a. Men pou l dire tan l ap dire a, ou gen 2 opsyon ou pral fè. Sa pral depan de jan pano a crack. Men si se yon kou sikui l fè, ou p ap wè l fè tout sa yo. Lè se tonbe l sot tonbe, li ap pi mal. E lè se soudi lan sot tonbe sou li tou, li ap crack prèske menm jan konsa. Men lè konsa, se vit lan pwoteksyon ki crack, men selil lan pa crack. Depi se tonbe l sot tonbe, sa pral depan de jan l sot tonbe a, oubyen se soudure lan ki tonbe sou li, selil lan pa enfekte. Se sèlman pwoteksyon vit lan ki gen pwoblèm. Ebyen, lè konsa ou gen yon pano solè nan sitiyasyon sa, kisa ou menm w ap fè? W ap achte yon tapi, tapi yo konn kouvri, yo konn kouvri tab yo tou. W ap mezire li, sa pral depan pou dlo pa antre anndan selil yo pou pa ba l pwoblèm. Ebyen, w ap mete tapi a sou li swa, men pou l flòch ansanm avèk li, w ap mete l ansanm, w ap mete l avèk kòl, epi pou l kapab flòch ou menm pou w kapab sèvi ansanm avèk pano solè sa. Egzakteman mwen di nou, depi yon pano solè crack konsa, pa mete l nan enstalasyon. Fè yon moun kado l, m pa konnen kisa w ap fè avè l, men fè yon moun kado l li ap toujou itilize. Depi w wè l bay vòl, men sa pral depan tou. Lè pano solè sa li menm, li konn kraze konsa, si l 36, li kapab bay 34 vòl, li kapab bay 32 vòl, li kapab bay 15 vòl, li kapab bay 25 vòl. Ebyen, ou menm ki gen yon moun ki kapab bezwen, ki gen 2 grenn batri, ou kapab fè l kado pano solè sa. Mèsi tout moun ki te swiv videyo sa. Nou ap espere pou nou tounen yon lòt videyo. Rete branche. Ok, egzakteman nou ap gade bak pano solè sa. Diferan de pano solè ke mwen te montre nou, ki gen tout dyòd yo ou kapab wè. La nou ka wè sa li gen yon silikòn ladan. Nou kapab wè diferan de pano solè ke mwen te montre nou ki gen dyòd. Otomatikman gen yon kou sikui. Ou kapab chanje dyòd yo pou fè pano solè la tounen nòmal jan li te ye a. Pou fè pano solè la tounen nòmal jan l te ye a. Ebyen, li diferan de nouvo pano solè sa yo yo menm. Depi l kraze oubyen li fè kou sikui, li fini nèt. Ebyen, pano solè sa nou kapab gade se yon pano solè de 300 watt, 9 anpè. Ebyen, lè maksimòm kouran an se 32 vòl. Ebyen 9 anpè 38 vòl open sikui. Sa vle di ke lè tout sikui yo ap fonksyone, li ap ba w 38 vòl. Ok? Egzakteman, lè li gen kou sikui, lè li gen kou sikui, l ap bay mwens de 48 vòl. Ebyen, lè tout fonksyònman open, li ap 15 anpè. Ebyen, pano sa nou gen la, jan mwen te montre nou, se yon pano solè ki crack. Gen plizyè rezon ki kapab fè yon pano solè crack. Ok? M ap vire pano a pou m kapab ba nou plizyè rezon ki kapab fè yon pano crack.